Jwè foutbòl sa n ap gade la medam mesye, ebyen aprè 2 gòl misye te fin make pou ekip li, ebyen sou dezyèm gòl lan sa nou konnen misye fè, misye kareman retire pantalon l sou teren an pou selebre gòl la. Ebyen pou ou menm ki pat konnen, Mirko Vucinic se yon ansyen jwè Juventus ki te jwenn nesans li le premye oktòb 1983 a Montenegro. Ebyen misye te kòmanse jwe foutbòl pwofesyonèl a laj de 15 zan. Misye te jwe nan AS Roma nan mwa oktòb 2011, misye t al jwe nan Juventus. Ebyen se nan ekip Juventus sa nan lane 2013 misye te pral fè kokennchenn aksyon sa. Ebyen medam mesye, Vucinic konnen trè byen ke la FIFA entèdi kèlkeswa jwè foutbòl la pou l ta va retire mayo sou li pandan l sou teren an san kwa l ap ekope de yon katon jòn. Ebyen mesye sa ki rele Vucinic lan li ale pi lwen medam mesye. Pandan Juventus te gen yon match li t ap jwe kontre klèb sa ki rele Pescara, match sa t ap jwe a Turen nan lane 2013 medam mesye. Se konsa a la 72 èm minit de jeu, Vucinic te pral jwenn yon pènalite medam mesye, ebyen se konsa misye te make premye gòl li nan match la. Ebyen se konsa medam mesye, Pescara te vin egalize avèk Juventus e match la te vrèman enpòtan pou Juventus medam mesye. Se konsa a 5 minit de la fen, Vucinic te pral jwenn yon bèl pèse kote ke li te mete match la 2 a 1. Se konsa Vucinic pran lari, misye retire pantalon sou li pou l kapab selebre gòl sa, selebre viktwa sa medam mesye. Anpil moun pat kontan reyaksyon an medam mesye. Antrenè Juventus la ki se te Conte, ebyen misye voye pye li di Vucinic pat gen dwa fè sa l fè a. Ebyen byen rapid, abit la te tou pouse misye yon katon jòn. Vucinic fè konnen ke medam mesye, retire mayo koute yon katon jòn, retire pantalon se menm pri a, ebyen misye prefere retire pantalon pito. Misye di li regrèt sa pou moun ki fache yo, men se sa l te anvi fè pou l selebre gòl li a. E se te yon bèl gòl tou wi medam mesye. Men èske sa te toujou konsa lòske yon jwè ap selebre yon gòl li fè li retire mayo l fòk li pran katon jòn? Èske sa te toujou konsa? Ebyen non, li pat konsa oparavan medam mesye. Jwè yo te ka retire mayo sou yo alèz san pwoblèm medam mesye pou selebre gòl yo. Sa vle di pat janm gen koze katon jòn nan lòske yon jwè retire mayo l sou teren an medam mesye. Ebyen kite m di nou kòman FIFA te fè rive chanje sa. Ebyen se te nan lane 2002 medam mesye gen yon jwè ki te rele Diego Forlan ki tap jwe nan Manchester United kote ke Manchester tap resevwa yon lòt ekip ebyen Diego Forlan sa medam mesye arive make yon bi tèt chaje a 25 mèt misye fè gòl la. Se konsa jan ke nap gade la medam mesye Diego Forlan retire mayo sou li poul selebre gòl la. Sa pat pwoblèm jiske la paske FIFA pat ba pèsonn pwoblèm pou retire mayo sou ou. Men kote bagay la te pral gate medam mesye jiskaske FIFA oblije foure bouch nan sa, ebyen Diego Forlan aprè l fin selebre gòl la, se konsa match la te rekòmanse jwe medam mesye, ebyen Diego Forlan pa gentan antre mayo a sou li, se konsa nou ka wè misye ap make yon jwè avèk mayo l kenbe nan men l medam mesye. Ebyen la FIFA di konsa ke se te dènye fwa sa tap fèt nan foutbòl la pou jwè sa pa pini. Donk selon atik 12 nan lwa FIFA yo medam mesye, nenpòt jwè ki ta retire mayo l menm a mwatye, ebyen jwè sa ap pini pa yon katon jòn. Men sa pa anpeche anpil jwè kontinye ap fè l jouk jounen jodi an. Se te yon plezi pou m te sèvi n medam mesye.